pou nou kapab divèti nou byen, pou nou kapab pote lajwa nan kè nou tout ki la e nan kè lòt moun ki an tristès. Menm si nou konnen peyi nou difisil se vre, men ti tan sa ou fè nou kado, nou apresye l. Nou mande w pou w kapab vide lagras ou a sou nou chak ki la. Beni tout paran yo ki fè anpil sakrifis pou nou kapab prezan maten an. Nou menm ki la, nou konnen nou pa bon, men avèk lagras, avèk fòs ou, avèk kouraj ou, avèk renmen ou mete nan kè nou chak, n ap kapab fè anpil efò pou jounen sa a li kapab reyalize. Beni tout moun ki mete vwa yo, kè yo, men yo ansanm pou jounen sa a kapab reyalize. Nou tout ki te bay tèt nou, ki te bay tout nou menm pou jounen sa a te kapab reyalize. Nou mande w pou w kapab.